Yeah. Ooh, oh. Lanmou m si bèl. Yeah. Lanmou m si bèl. Yeah. Gad on lanmou m twouve. Yeah. Ken Love pa di sa. Yeah. Kado G pa di sa. Yeah. Test One Music li ye. Yeah. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, oh, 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 oh. Lanmou pa w ka bèl, oh, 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 oh. Lanmou pa m si bèl, oh, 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 oh. Lanmou pa w ka bèl, yeah, yeah, yeah. Ou tande sa m di la, wi? Sa gen, sa fè? Wi, wi. Mwen tande. Bann frekan. Madanm mwen gen pou l vin kote m la, an jwa, men, sa bèl bagay. Lè madanm mwen vin wè m la, monchè, m pral gen anpil anbyans, anpil bèl, anpil jwa nan kè m. Fò m di manmi m ak sista sa wi. Kareman jenòm nan rale zam sou mwen. Oh mon Dieu, ou kwè l t ap gen kè pou l te fize sou mwen avèk zam sa? Antouka fò m pa sòti, fò m pale sista pou l pa pran lari wi la. Paske m santi ti gason sa danjere. Tann la, de tanzantan m tande baryè a frape, nan sou tiz m toujou ap vire, madanm mwen poko kwè vini non. Tèlman kè m kontan menm, m pa ka tann, m pa ka tann ankò. Yon gwo malèz k ap kraze m la sèm. Sa w fè? Anyen non. Kòman w fè pou nou pa rele pyès moun? M t ap tann ou vini kòm nan pòt la wi. Tèt chaje. Sè w pa la? Li pa la non, li sòti. M wè l poko janm rantre. Ah ok. Ah, m te tèlman m pa t ka ret tann ankò non, m pa t ka sipòte, ou konnen tout bagay anfòm, m pa t ka ret tann ou ankò non, m tèlman m fè anpil tan la m ap tann ou, m pa t ka ret, m santi m vrèman kounye a m santi m yon lòt kote, yon lòt van k ap vante, m santi m nan paradi cheri. Waw! Ah, tout bagay anfòm wi. Fon ti chita non bebe. Ah, jodi an ou vin wè m, ou vin wè m. Ah, enben sa n ap fè la menm, nou genlè pral, nou pral anndan? Wi, n ap rantre. Wi, m te di m t ap pase wè w, m pase wè w. Tèt chaje. Sa di m non sa w fè. Kòmandan, sa k ap fèt la djaz? Yo, depi talè m ba tout vil la nèt deyò la wi menn. Sa k pase menm, di m non. Sa w konnen k pase? A di nèg avwe a nèg kòb la menn. M bon nouvèl misye gen pou l al andeyò. A di misye anlè a la pou m fè misye. Ay, fò m ta prese anpil. Misye pou m jwenn li. Men se mwen tèlman nèg y ap fè m rive menn. Men mwen moute mwen toujou, m pa konn si m ap fè m rive menn. Misye, m pa konprann kòman sa menm non. Lòt jou jan m wè l rale zam sou la mesye. Li tèlman move menas wi. Fò m di w papa. Poul fè tèt misye. Sa w ap fè? Ann tou lage, ann sa di, ok. Pa gen cho non. Ban m ba w respè ankò. Salut. Kòman w ye bebe? M anfòm wi. Chita non. M anfòm mèsi. Bebe, m ap ba ou menm. Si w evite w an ou konnen se pou semèn sa ou la, ou konnen papi vini gen de bagay m ka regle w epi. Ah, kounye a w pa plis tan pase m. Non, men si w konnen tan papi wè sa m di la, ou konnen lepè sa depi l vini la, sou nenpòt aktivite nou fè pou li. So, wè se tèks yon tèks nou ba gen chans wè jodi an la. A, se yon kouri. Ou konprann, kite m ap vin ban m fè yon bagay pou li la, m di, jodi a m pa ka vin wè w. Mèsi kanmenm. Ya, men se sa. So, sa vin la m bay manmi ni sister. Ok, m sòti wi. M wè sister m sòti, m wè lajan mande. Ah, e vre? Ok. So, apre sa, kòman ti tou ye? Kòman la anfòm wi. Ou manje? Wi, e ou? M fè sa. Dakò. Wè sa, jodi a mwen pase la. Yo, m tèlman bouke, ou wè nou kòman ba yo nan fè yo. M pa kwè e pase m bò sa. Si ke misye wè w, misye ap manyen w. M ap mete w kache yon kote lè fini, 2 mwa misye move sou li, lè fini pou m rele w, pou m di w e kote misye ye menm. Jodi a m ap pase pou m pa jwenn misye non, monchè, yo, jodi a m gen 60 fò m jwenn misye. Ah, ou menm ou mande w ki 60, mwen m mande pou m 120. Jodi a fò m wè misye, fò m tiye misye. Bon, mwen m ap tann ou la, w ap rele m nan telefòn. Ou wè misye. Sa w gen la cheri? Anyen. So, oh. Kòman anyen? Men ou rete w ap pale m depi maten lan. Non, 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 so, non, an ou pa bezwen menm panse sou kote ou konnen so m pa gen abitid wè l la deja. Kòman? Se nòmal ki fè m sezi. Premye fwa ou etone wè l konsa? Wi, wi, sa ka toujou fèt, ou konnen. E lè m vin isi an, e se sis avè manmi m konnen la. Se youn nan mwayen ki fè m sezi. So, ou pa bezwen menm panse. Non, m pa konprann sa w ap di m nan non. Ah, se, so w mèt cool, ou pa bezwen menm panse anyen. Ou pa ka di m mèt cool. Yeah, so w mèt cool, ou wè sa m di w la, bon, dayè m gentan ba w rezon deja. Ou pa ban m vrè rezon la non. Non, so, sa k panse sa ou menm, men an mwen menm. So, sa m di w la, ah, se vrè rezon m ba ou. Wi, babe. Wi, cheri. Ah, m santi m kontan anpil jodi a, jan m di w la, m santi m nan paradi e m gen yon ti sipriz pou ou la jodi a wi. Vrèman? Ki sipriz li ye la? Rete jan w ye a, pa vire, m ap ba ou l. Vire sou men dwat. Oh! Ale cheri. Wi, nan pou lòt fwa. Dakò. Mèsi cheri. Vrèman bon cheri. Konsa? Ah. Epi ou konnen, tout jou yo m te toujou ap panse de ou a. Sa te ban m anpil pwoblèm, anpil chagren lè m ap tann ou mwen m pa t ka janm wè w. Konnen cheri m nan. Men kanmenm, avèk pasyans ou vini. Wi, la m vini cheri. Nou fè bèl moman ansanm, men pa bliye pou pale m de Kira. Kiara? Kiara, kòman li ye? Kiara pa pi mal non, li anfòm. Ah, ok. Sonje nou gen pou n sòti avè l? Wi, n ap sòti avè l. Pa bliye l non. Non, non, pa bliye l. Bon, ou gentan konnen kòmsi sè a tèlman gentan fache petèt semèn pase nou pa t sòti avè l la, bon. Nou pral avè l sèt fwa si. Ah, ok, ok. Mwen vrèman kontan tande l li fè li trè byen epi aprè sa, nou gen pou nou sòti la, pa vre? Yon bèl ti chen. Mèsi cheri. Ok. Apre sa di m, kòman sa ye menm? Ah, ou konnen, tout aktivite, tout bagay, tout bagay, ou konprann. Trè byen, yon jou byen, yon jou mal, men. Ou te manje? Manje deja, wi. Vrèman? Sa w manje jodi a la? M manje diri, sòs pwa. Lanmou sa si bèl, mwen te mèt pa gen lajan nan kay la, senserite, bon love tout. Ya, ya, kòmandan. Wi, alo. Sa k ap fèt menm? Koze, bòs. Yo, yo, wè, wè. A monte pi wo a menm. Kisa, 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 bòs la? Yo, m tèlman bouke la, m swe menm. Ok, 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 tann mwen la, m ap vini, m ap vini, tann mwen la. Konn fè tèt mesye. Yeah. Mwen toujou men ap konprann, share a lòt, pataje a lòt, pou agrandi lanmou an jan w di an cheri. Wi, sa ye wi. Ou konprann? Bagay sa yo, men ou konnen lè n ap fè ti pale konsa, fòk toujou gen senserite lakay ou, onètete, ou konprann? Wi cheri, bon m di paske nan lanmou, si kòmsi pa gen kòmsi atansyon, lanmou pap ka mache byen. Non. Epi tou kòmsi si gen kòmsi jalouzi, rankin, li pap mache byen. Yeah, sa ap detwi. Kòmsi fòk gen, kòmsi fòk moun nan renmen moun nan tou. Fòk kòmsi fòk li tankou wi kwè nan moun nan. Si l pa kwè nan li menm, Pa gen anyen k ap mache. Non. E m ta swete pou nou toujou panse de sa, pou nou gen plis sajès lanmou, onètete jan m di an. Wi. Epi pou lanmou an ka fleri, pou l. Kesyon pou ou menn. Yo, sa k gen menm? M tèlman bezwen w menm, m te bezwen twòp wi menm. Travay, moun nan ye menm. Kòmandan menm. M vle montre jou, montre pou nou menm. Ou wè menm. Pou nou ka sove menm. Ann fè rapid menm. Yeah, cheri, m satisfè moman, ou konnen. M vrèman satisfè, men fòk nou ale, bagay sa yo, men nou ale aprè. Lanmou m si bèl. Yeah. M vrèman kontan wè w wi. Si m mete kè a la pou kote, li konnen. Pou kote? Wi, m ap wè. Ah, li pa la? Non, mwen m pa la. Ah, ok. Ebyen. Dakò, cheri. Li ka pousib yo la. Bòs la di misye anlè a la, li vire a misye. Mwen di m reflèks sa, m wè mayo sou misye la. Mwen briye, m ap jwenn a misye kanmenm. Kòmandan sa pa jwe twòp papa. Yo, misye tèlman pa jwe menm nan mwen mawon mawon misye menm. Ah, nèg sa pa jwe. Yo, bagay sa menm. Fò nou mawon misye pa jwe nou menm. Yo, yo, bòs la, yo, bòs la. Sa, oh, gade, gade, yo, gade m ap chache misye, m pa ka wè misye. Ouch, m sipoze yon poze a misye ki poko pran. Misye m vin tiye la jodi a la, bòs la. Pa gen anyen m ka fè pou misye la. Ba yo konn kòman ba yo. Oh, tiye m vin tiye w. Si w pa ka ban m lajan jodi a, w ap mouri menn. Ah, mwen m pa bezwen konnen papa. Yo, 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 gade mwen gen yon apèl. Apèl? Yo, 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 yo. Wi. Kounye a demwazèl la ale, ou kapab di m wi. An mwen menm tou. Kòman se mwen te gentan ba w eksplikasyon deja. Kòman? Mwen menm mwen mande w la ou di m ou pa t gen anyen ou pa t janm di m anyen wi. Non, so mwen te gentan ba w rezon an deja. Tankou ou wè m pa gen abitid wè l la. M pa bezwen bay salopri sa 2 bal ankò, yon sèl bal sifi pou li. Kaka sa mouri kounye a m pa bezwen konn anyen de misye la. Kounye a e lòt ti vòlè a m ap chache a ladann la. Ou pral banm rezon an cheri men poko banm li non. So epi tou mwen menm ou konnen son moun konsa m ye depi yon moun mande m yon bagay so wap pèsiste sou li so mwen pa jis baw. Ou pa wè m gen rezon pou m pèsiste sou sa? Ya ebyen se sa an m te di w ou pa sonje mwen menm avè w te sòti? Wi nou sòti plizyè fwa. Non an mwen pa di w kilè. Èske w pa sonje lè mwen avè w te sòti? An mwen panse e sa ka nan anviwon an 3 mwa. Èske w pa sonje lè mwen te fè teni e m sonje w te fè yon teni joliman. La w ap gentan sonje lè m te sòti la. M pa fin raple m non, paske nou sòti anpil fwa. Ou mèt pale m ap tann ou wi. Ou wè sa m di w la? Ou wè m pa ba w manti, se pa youn nan mwayen an m fè vrèman etone an. Paske demwazèl sa m pa t konn gen abitid wè l la 1, epi tou demwazèl sa, paske m panse gen yon lè m te wè l. Ou wè sa m di w la wi. So, ou konnen nan epòk la, so, ou konnen m pa t twò sou menm. Epi m te jis wè l, m t al eseye koutize l, wè l te trete m de mawozo. Oh. Ya, epi tou, lè m vrèman etone an. Ou te sou pye w lè sa? Non, se pa, e pa pou di w sou pye w tou, so, so. Kòman l te trete w mawozo an, cheri? Ya, men se nan sans sa. Ah, se nan sans sa epi ou wè mwen la epi jis etone. Epi di non, bon sa l ye pou menm sa menm? Kouzin mwen li ye wi. E vrè? Wi men nou pa rekonèt twò lontan. Ah ok. Non e an epi tou ou konnen sa toujou fèt nan vi a. Ah yon ou pa janm fin rekonèt fanm ou nèt non. Men pa pral pran de kouzin non. Non, sa pou di w ta pral pran de kouzin. So m pa ba w manti tou. Se e a la lè te li e fè m jwenn ou tou. Sa k fè sa? Non epi tou so wè lè m te wè l wè m t al koutize l epi l te jis trete m de mawozo epi m te vin bay vag jis epi nan menm moman m vin jwenn ou sou chimen m epi m tou koutize w nou vin ansanm. Bebe. Cheri. Banm nouvèl zanmi w nan non. Ah bon an donk pale. Pale w de li an te gen michon ou te ba anpil pwoblèm. Non non so wè m panse m pa gen danje. W ap gen danje? Ya. Epi tou mwen panse talè oubyen demen m ap. Ebyen ok. Dakò. konprann wi, paske men ti ga di m li bay ak mwen pinisyon vre wi. E se lè m al rete zanmi m nan li sonje sa. M pa santi ti ga rann m anpil mal. Sa k te pase a fin pase, Bondye pou mwen, m pa mouri. Il est vrai ke l te ban m poul depi sòti yo, men m pa manje. M pa wè poukisa ti ga oblije ap pral tire revanch pou mwen. Epi tou mwen, m pap ka retire l. Donk m ap pale ak li bagay sa, sa l ap fè a, li menm pou l fè. Donk l ap tire revanch pou mwen avè l. Mèsi Jezi, m soti pou bò sa. Se konsa zòn nan te gentan ye la. Bondye sa leve m soti papa. Kounye a m santi m an sekirite. An palan de sa, bon m rele Darly pou m di l chanje mezon. Alo? Cheri kòman w ye? Ah m pa janm tande w. Ah m la wi kòkòt. Ah tout bagay anfòm e pou ou? Ah ok pa gen pwoblèm. M pa m t ap di w hein. M konnen m t ap chache mezon m te jwenn li wi. Ah ok. Kilè w ap pase m vizit la? Ben ok pa gen pwoblèm m ap tann ou cheri. Mesye, gen lontan wi m sove avèk kòb sa. M pa wè kòmandan, m pa wè Kadji, m pa wè yonn ladan yo. Sa k te rive la? Depi w wè pa gen kòb nan baz, len pral dè manje lòt. Bon m gade pou m wè non, pou m wè si m wè yo. Oh! He! Sa m wè la a? Kadji? Kadji mouri? Oh!